Byenvini sou chanèl Augustin Samia, jodi a m pote yon nouvo videyo pou nou sou top 10 atis ayisyen ki pi rich nan channmay la. Si w apresye sijè an, pa bliye kite yon like sou videyo a e abòne a chanèl la si w pako fè sa epi aktive ti klòch la pou pa rate okenn videyo m ap poste sou chanèl la. Avan m kontinye sijè sa, kite m pale nou de chanèl sa ki rele Touch Prod, se yon bon chanèl k ap fè yon bèl travay nan kominote a. Malgre ke mèt li pran yon mwa poz ke li pa janm poste sou, men m garanti nou ke mèt li vin aktif a 100 pou 100 pou l poste videyo pou nou. Pase vizite chanèl li an, nou pap regrèt. 10 atis ayisyen ki pi rich nan Enjenn lan, gade videyo sa jiska lafen pou ka konn tout bagay. Nimewo 10, Jean Léonard Tout Puissant, surnome Izolan ke anpil nan nou konnen, li fèt nan Akayè le 24 desanm 1982. Izolan se yon gran rapè ayisyen ki fè pati de Barikad Crew e Izolan se yon atis ayisyen ki gen yon chanèl YouTube ki gen 43 mil abòne. Anpil nan nou ta renmen konnen a konbyen ke fòtin Izolan li menm li estime, pa vre? Ebyen, Fòtin Izolan estime a 800 mil dola ameriken. Se sa k fè li klase an dizyèm pozisyon nan top 10 atis ayisyen ki pi rich nan echenn may la. Nimewo 9, Daniel Fils-Aimé, ki anpil nan nou konnen sou non Tonton Bicha, se yon komedyen ki trè trè popilè an Ayiti e atravè plizyè lòt peyi nan mond lan. Si yon moun gade film I Love You Anna pa ka pa konnen gran komedyen sa, li fèt le 7 jiyè 1971 o Kap Ayisyen. Tonton Bicha gen yon chanèl YouTube ki gen 115 mil abòne, donk nou wè se yon pèsonaj ki vrèman popilè. E anpil nan nou ta renmen konnen a konbyen ke fòtin Tonton Bicha li menm li estime, pa vre? Ebyen abòne a chanèl la kounya pou pa rate okenn videyo ke map poste sou chanèl la. Fòtin Tonton Bicha estime ak yon kantite de 1 milyon de dola ameriken e li klase an nevyèm pozisyon nan top 10 atis ayisyen ki pi rich nan echenn may la. Nimewo 8, Arly Larivière. Arly Larivière gen yon chanèl YouTube nou pa vrèman fin konnen si se vrè kont pa l ou dimwens èske se yon fo. Men nou remake ke kont sa li menm li gen 8000 abòne. Arly Larivière fèt le 22 out 1972 o Kap Ayisyen e Avi Konpa premye albòm reyalize pa Arly Larivière an 1966 a Miami. E nou ta renmen konnen a konbyen fòtin Arly Larivière estime, pa vre? Ebyen, fòtin Arly Larivière lan estime a 2 milyon de dola ameriken e li klase an uityèm pozisyon nan top 10 atis ayisyen ki pi rich nan Echenn May la. Nimewo 7, Gazzman Couleur, de son vrai nom Gazzman Pierre ki fèt le 22 out 1966 Gonayiv, se yon atis ki pasyone l de foutbòl. Anpil nan nou ta renmen konnen a konbyen ke fòtin Gazzman nan li menm li estime, pa vre? Ebyen, pa fè rasis ak chanèl la, abòne a chanèl la pou n ede m avanse e aktive ti klòch notifikasyon pou n pa rate okenn videyo ke m ap poste. Gazzman Couleur gen yon fòtin ki estime a 3 milyon de dola ameriken e se sa t fè li klase an setyèm pozisyon nan top 10 la. Nimewo 6, Gracia Delva se yon chantè ayisyen ke anpil moun renmen pou stil mizik li yo ki vrèman bèl. Gracia fèt le 9 jwen 1974 a Marchand Dessalines nan peyi Dayiti. A konbyen fòtin Gracia Delva estime? Se yon bagay nou tout ta renmen konnen, pa vre? Ebyen, Gracia Delva se yon chantè ayisyen ki gen yon fòtin ki estime a 5 milyon de dola ameriken e li klase an sizyèm pozisyon nan top 10 atis ayisyen ki pi rich nan echenn may la. Nimewo 5, Roberto Martino se yon chantè T-Vice ki fèt Ozetazini nan lane 1980 e m panse se yon chantè ke anpil nan nou renmen e a konbyen fòtin Roberto an estime? Se yon bagay nou tout ta renmen konnen, pa vre? Ebyen pa ezite fè sa kounya, abòne a chanèl la pou n ede m avanse. Fòtin Roberto Martino an estime a 7 milyon de dola ameriken e li klase an senkyèm pozisyon nan top 10 atis ayisyen ki pi rich nan echenn may la. Nimewo 4, Jimmy Revolus ki anpil nan nou konnen sou non Chen Fresh, se yon atis ke anpil moun renmen ki fèt le 27 out 1967 an Ayiti nan kapital la ki se Pòtoprens. A konbyen fòtin Chen Fresh lan estime? Se yon bagay nou tout ta renmen konnen, pa vre? Ebyen, fòtin Chen Fresh lan estime a 10 milyon de dola ameriken e li klase an katriyèm pozisyon nan top 10 la. Nimewo 3, Giovanni Carly se yon chantè rapè du gwoup Team Lòbèy ke anpil nan nou pa twò fin rekonèt men ki gen yon fòtin ki anraje e li klase an twazyèm pozisyon nan top 10 atis ayisyen ki pi rich nan Echenn May la. Giovanni Carly gen yon fòtin ki estime a 50 milyon de dola ameriken. Nimewo 2, Wyclef Jean, se yon atis ayisyen ki fèt le 19 oktòb 1969 an Kwadèboukè. Se yon atis ke anpil moun renmen pou stil mizik li yo ki vrèman bèl malgre yo pa an kreyòl. Men sa pa anpeche ke anpil moun renmen l de jou an jou. Anpil nan nou ta renmen konnen a konbyen fòtin Wyclef Jean estime, pa vre? Ebyen, fòtin Wyclef Jean estime a 60 milyon de dola ameriken e li klase an dezyèm pozisyon nan top 10 atis ayisyen ki pi rich la. Nimewo 1, Joseph Michel Martelly, surnome Sweet Micky, se yon chantè ayisyen ki trè popilè atravè plizyè lòt peyi nan mond lan. Joseph Michel Martelly fèt le 12 fevriye nan lane 1961 nan kapital peyi an ki se Port-au-Prince. Se yon ansyen prezidan ke peyi Dayiti te genyen. A konbyen fòtin Joseph Michel Martelly an estime? Se yon bagay nou tout ta renmen konnen, pa vre? Ebyen, fòtin Michel Martelly an estime a 80 milyon de dola ameriken. Mèsi guys paske n rive nan fen videyo sa. M espere ke nou sot konn anpil bagay de 10 atis ayisyen ki pi rich nan Haitian Mile lan. Pa bliye abòne a chanèl la si w pa ko fè sa, epi aktive ti klòch la pou pa rate okenn videyo ke m ap poste, e pataje videyo sa pou l ka rive tout kote. So, m ale, n ap kwaze nan yon pwochèn videyo sou menm chanèl sa.